lòt pyès deyò, mezanmi. Se, m pa konn ki jan zanmi ye konsa, mesye. M pa konprann menm. Mesye, m fin ba misye konsèy kote pou l al prete kòb la, mesye. Misye jwenn kòb la, genlè l ale, men mande pa mande pou mwen, mesye. Ah non, non, m pa panse non, Bizo, li te ka fè yon bagay konsa, monchè. Hein? Oh, Jojo! Oh, apèn nan non la. Monchè, monchè, Jan bagay yo ye menm. Panse w ale, papa. Non, chè, m te gentan di w menm. M te gentan di w. Se konsa, non, m te ka ale, ou pa chache bagay. M te gentan di w depi m prale, kòm m ap gentan di w m prale. Paske ou te gentan di m, men tèl moun, m tcheke pou m te gentan di w depi m prale, m ap gentan pale avè w, epi ja. Men èske w jwenn kòb la? Monchè, m pa jwenn kòb la, e tankou m jwenn. Men ki pase? Mwen, m pa te mete men kòb. Konprann, konprann. M te kontak Soto jan w te di m nan, m di misye konsa, mwen gen yon moun mwen lòt bò a, ki ka prete, li te voye 10 000 dola pou mwen, ki ka prete 10 000 dola, 20 000 dola pou m ka ale, pou bi a konplèt. Konsa misye di m konsa, m ka siyen. Ou ka siyen. Men malerezman, m pa konn, ou konnen m pa te lekòl. Sa di, m jwenn kòb la, men kòmsi m pa ka pran l. Se sa pwoblèm la, sa di, vini kote w la pou w wè si w ap pale avè m kote misye pou w wè si w ap siyen pou mwen, m ka pran kòb la pou m ale. Depi m jwenn m ta m voye kòb la lontan. Epi apre, nan 2 mwa edmi, m chache w. Monchè, sa w di a yon bèl pawòl. Men, se yon bagay m fè pou moun menm. Paske poukisa m pa fè l pou moun? M fè yon bagay konsa pou moun deja. Men sa e pa ti pwoblèm, ti difikilte m te ye. Mwen pa janm ap kòb. Se pou m fè tout mwayen posib m peye kòb la. Sa vle di se yon bagay m pa vle siyen pou moun. Paske lè w siyen pou moun, se yon gwo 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 vi angajman. Sa m pa vle fè l, monchè m pa konnen kijan m ta fè m ta fè sa. Bon, ou deja konnen depi lè nou, m mèt di w depi lè nou te 4. Nou ansanm, nou nan katye a, ou deja konnen mwen, m pa janm nan pwoblèm ansanm avèk moun. Sa di pa pwoblèm ou ka ale siyen pou mwen, epi depi m rive nan, m kapab di nan, m kwè ba misye dèlè 15 jou. M ap voye kòb la ba misye, epi depi m voye kòb la ba misye, m ap travay epi m jwenn yon ti kòb, m ap voye kòb la ba misye. Monchè sa, m ap pral fè pou ou. Sa se gwo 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 sa m konnen te ka ye pa. Non, nou pa pwoblèm, nou pa pwoblèm nou, paske monchè, lè m ta di w wè Ayiti a la patnè, wè 21 la pa patnè, 21 la pa patnè. Antouka, paske pa pou di m ta ka fè pwason pou mwen. Anben, ok, pa pwoblèm. M ap kite fè l la, lè m vini m va mete w. Ok, dakò. Ay, moto sa bay pwoblèm nan lari a. Ay, ay, ay. Se yon bann kòb deyò, yon bann kòb deyò, moun yo pa janm vin kote m. Eh, mesye. Pou kòb m gen deyò la. Tout sa m di kòb, bann nèg mande moto ankò pou mwen, misye pa janm vin. Sa k pase? Kiyès sa? Ay, patnè, kòb la wi. Oh, mwen pase, patnè, mwen pase. Mwen ya. Ah, ok, ok. Ah, mesye k ap siyen pou mwen. Se mwen k ap siyen pou mesye. Wi, mesye se pou travay, vrèman. Sa vle di ou gentan konnen bagay sa yo a. Afè de kòb, men se yon bagay ki trè di. E m esplike misye tou. Se pou sa ou wè, e zanmi ou wè la, se yon bagay ki di, ou konprann? Wi, wi, wi. E se pa nan li pou m aprann ou non. Ou konprann? Men lavi a, fò w gade zanmi w lan anvan w fè konfyans. Ou konprann? Wi, non, misye se bon nèg li ye, depi n ti piti nou ansanm, depi n ti 4 4 nou ansanm. Men zanmi pa son. E anvan w fè yon zanmi konfyans, fò w konn zanmi an. Bon. Kòm ou menm, ou pa misye ak misye, misye te vin kote m, men misye pa kòmsi, li pa konn, li pa fò nan ekri. Sa vle di m te pale avèk, te vin avè m, te siyen kòb, li te siyen, m te ka bay kòb la. Kounye a, m vin avè w, m pa di kiyès. Tande w, Louis, ou te gen bagay. Ok, ok. Sèlman, bagay m ap di w ankò, bagay m ap di w ankò, ou deja konnen se ou ki siyen, si misye pa tounen. Misye tande tout sa. Wi, pou 15 jou. Se ou menm k ap pote pa dò. Mèt siyen la. Tande, tande Louis, pou 15 jou, depi ou pa vini, se mwen k ap pote pa dò. 15 jou, m pa gen 15 jou, Jojo, monchè. Jojo, ou patnè mwen, m pa pou bagay konsa, men. Mwen kòm ou te di m? Se premye, te premye 10 000 dola mwen deja di w prete m 10 000 dola, fè 20 000 dola. Wè lopital devan w. Depi jou ou wè m make Jojo. Wi monchè Jojo, m konn sa. Ok wi, depi ou wè sa, e nou tire. Ti jèn nou ye, mwen renmen sa n ap fè a, se sa konnen. Lè w ap fè ti konpès la, fè sa atansyon. Lè w ap fè ti konpès la, pa ekri. Men ke ou soti nan gran pòtal, ou nou ka jwenn nan menm pòtal. Wi, wi, wi. Paske m pa yon moun ki tèlman twò sanwont. M sanwont, se lè m pare m sanwont, men pa tout lè m sanwont. Ou ka kontwole la. Wi, ok, non, m fè w konfyans paske. Non, non, mwen kontwole paske. Wi, Jojo. Ah, ok, sa ye. Sa ye, rele w pito. 10 000. 10 000. Wè, Ok, mèsi anpil, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, mèsi, pa gen pwoblèm. Lopital an pa ale. Sa w vle, m ap ba w kòb la devan moun nan pou li wè se ou ki gen kòb la nan men w. Sèlman wè m ba w 10 000 dola. 10 000 dola, monchè, mwen pa wè. Men se nou ki ta konnen, e pa dekouraje nan wout ou, gason. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil, wi. Antouka, m gen nan ba w randevou, se, mwen di w m ap pote l vini, m ap voye l vini nan 15 jou. Pa gen pwoblèm, pote l ye, pote l ye. Epi se pa ba l kòb la pou ba w. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Wi, ok, patwon, pa gen pwoblèm, n ale. Epi gen nan wout la nou, mesye. Wi, mèsi anpil, mèsi anpil. Ok, mèsi. Wi. Antouka, mesye, se ti jèn yo ye. E, si w gen pwòprete yo, ap Ok. Ou wè sa k pase la? Wi, monchè, misye gentan di m sa, men li gentan ban m tout fason, li gentan ban m tout fason. Dayè, ou wè Ayiti a pa pwodui anyen. Ayiti se pa yon kote ki pwodui anyen, anyen, anyen. M pa ta renmen lè w rive lòt bò a, ou pran, ou wè chat avèk fanm sou Facebook, sou Messenger, sou WhatsApp, sou TikTok, bagay sa yo, sou tout rezo sosyo yo. Non, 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 monchè, non, non. Pou pa voye kòb moun nan pou mwen. Non, antouka, m gentan konnen ki Ayiti a ye. Si tankou m pa ta voye kòb la, dakò se ou pral nan pwoblèm. M gentan konnen ki Ayiti a ye. Monchè, m pa lòt bò la, m gentan di misye nan 15 jou m ap voye kòb la ba li. Depi m fin voye kòb la ba li nan 15 jou, depi m travay, depi yon mwa apre 15 jou a, m ap voye kòb la. Antouka, m prale al di, konsa, nou pa, ou konnen e pa, mwen fè konnen sa ou pral fè. Mwen m prale, konsa, lè m pral deplase, m pa konn deplase, al kote jou m ap koute. Ok, pa gen pwoblèm, nou ap ale. N ap ale. Sèlman kon nou di lòm, pa gen pwoblèm, men. Ok. Se pou m te konnen, ou pa janm pran kòb sa.